rate de balon. Pa enkyete w de piblik la, se mikwo a, se la son w ap soti. Ou eklate de balon. Poukisa w eklate balon medam sa yo? Poukisa mwen eklate de balon sa yo? N ap fè yon ti avanse pou medam yo ka tande w. First of all, m te ka eklate twa. Paske à première vue, moi j'aime les femmes noires. Ok. Ou ba nou rezon. Kounya, nou pral mande medam yo. Donk, eklate balon an t ap toujou de fi wouj. Ok. Ka soti avèk tou le twa medam yo. Soti a tou le twa? Wi. Ou p ap ka match avèk tou le twa. P ap ka match avèk tou le twa? Non, se on grenn moun. Se yon chwa. Fò w fè yon chwa. Bien sûr. Ok, pou kiyès ou gen kesyon an? M ap poze yon kesyon ki global. Pou yo tout? Yes. Ok. On sèl kesyon, men m ap tann repons nou tou le twa. Ok. Paske mwen menm, mwen gen yon vizyon ki un peu différent du reste du monde, de ce que c'est le mariage. Donc, le mariage, c'est quoi? Ça représente quoi pour vous? Oubyen, whatever, sa k pase nan tèt nou. Ki premye bagay ki monte nan tèt nou lè w tande pale de maryaj? M pa kwè m panse anyen de sa paske m pa kwè m ap marye. Se pa yon bagay ke m renmen. So. N ap kontinye, Mike. Mike, èske w ka fokis sou plato a avèk medam yo, paske piblik la se. Ok. N ap kontinye. Kisa w panse de maryaj? Pou mwen, maryaj reprezante inyon, pataj, lanmou, lavi, eksperyans. Li reprezante anpil bagay. Men sèlman, se kòmsi se yon chans ke li ye. Paske lè w marye avèk, wi, paske lè w marye avèk moun nan. Ok. Ou pa anvi kontinye di sa w t ap di a? Non. Ok. Christelle, kisa maryaj? Mesye Mike, fòk ou tande kisa l ap di a. Christelle, kisa maryaj reprezante pou ou? Pou mwen, maryaj se yon enstitisyon ki sakre, ke Bondye enstore. E atravè li menm, atravè maryaj, Bondye kapab beni w, li fè yon pakèt bagay pou ou. Donk, pou mwen, se youn nan pi bèl enstitisyon ki genyen. Ok. Si nou pa tande, se nou menm paske nou pa t silans. M te di nou l. Ok. N ap kontinye. Malgre repons yo, ou still gen de balon entak. Men, Mike, Mike, ou pa ka soti avèk de fi. Mike. Medam, nou poko gen lòt kesyon pou Mike? Ou gen kesyon? Mike, fò ti avanse. Èske si w renmen ansanm avèk yon moun, èske pou ou li esansyèl pou l konn fè manje? Ok, first, mwen se yon gason ki gen 10 dwèt. Donk, m pa bezwen fi k jwe wòl sèvant. Of course, madanm mwen konn fè manje. Fò w konn fè manje. Donk, m ap tou repoze yon kesyon. Ou pa konn fè manje? Christelle? Christelle? E Mike? Wow. Se pa byen se cho n ap fè, piblik la sote. Nou rive nan pati desizif la, kote ke balon rete entak e Mesye Mike rive jiske la e li pa eklate balon. On dènye kesyon anvan mwen poze kesyon iltim nan. M pa ka poze yon kesyon? Wi, wi, dènye kesyon anvan nou poze kesyon iltim nan. M gen de kesyon. Ann ale. Premye kesyon m se, ki wòl fanm oubyen nan yon maryaj pou ou menm? Èske ou relijye? Èske, bon, èske ou plis relijye ke espirityèl? Epi poukisa ou pa pete balon? Ok. Fas a fas, ann ale. Ou di ki wòl fi nan yon maryaj. Mwen wè ni fi ni gason, youn se yon eleman de konplemantarite a lòt. Youn konplemante a lòt. Se pa ke se yon gason an plis, fi a mwens. Yo se jis youn konplemante lòt. Se konsa m wè fi nan kay la. Tu fais la lessive, je fais la cuisine. Tu repasses les vêtements, j'arrange la maison. C'est ça. On se complète. Et deuxième question, c'était? Dezyèm kesyon an se te? Èske ou plis relijye? Èske ou gen yon relijyon ou mache ou Je suis chrétien, je crois en Dieu. Non, m pa gon doktrin. M pa swiv okenn doktrin. Je suis chrétien, je crois en Dieu. Donk, èske w konn fè manje? Wi. Wi. Èske w renmen fè manje? Ou ka konn fè manje, ou pa renmen fè l? E si m pa renmen fè l? Reponn, e si m pa renmen fè l? E si m pa renmen fè manje? E si m ta renmen ke moun ki nan vi m nan, pa egzanp, gen de jou l fè manje pou mwen? Ma chère bien-aimée, on ne répond pas une question par une question. Fin reponn pa m nan anvan, aprè sa w ap reponn mwen. Ok. Donk, bon, wi. Wi, ou renmen fè manje. Great. Men e si m pa t konn fè manje, èske sa t ap yon deal breaker pou ou? E si w, non, ou gentan di w konn fè manje, se bon. Menm si w pa renmen fè l, c'est pas grave. On peut aller au resto, c'est pour ça que je travaille. Nou pa, ou pa fè manje chak jou. Ok. Kounya, ou gen, wi, yon dènye kesyon? Poukisa, poukisa ou pa eklate balon an? Poukisa m pa eklate balon an? Oh. Mais la preuve en est bien grande. A chak fwa ke m poze w yon kesyon, ou ban m yon repons ki satisfezant, e ou menm tou ou pa eklate l paske chak lè w poze m yon kesyon, ou tonbe dakò sou sa m di yo. Ok. Donk, la. Ki laj ou? Ki laj ou? Ton âge. Ton âge. Mon âge? M pa raple m, men m ap gen laj ou vle m genyen an. Non. Ki laj ou? Ok. J'ai 30 ans. Ok. Donk la, m ap poze nou repons iltim. Donk, mwen pa mande w laj ou paske je sais que c'est impoli de demander à une femme son âge à la première rencontre. Mwen panse ke a l'avenir w ap ka ban m laj ou. Ok. Christelle, Mike, èske nou anvizaje al nan pwochen date pou nou yonn ka konn lòt pi plis e petèt find love? Ann ale? Wi. Okay, so we got a match. So, Christelle, Mike pran madanm ou, al avè l. M espere ke m ap wè foto koup la.